Bonjou, bonswa tout moun. Mwen konnen sa fè anpil tan ke mwen lage nou. Mwen pa lage videyo, so mwen fè yon ti videyo pou nou tout kapab wè evolisyon cheve mwen diran yon mwa edmi. M kwè ke m pa lage videyo de cheve m. Kisa m fè, kòman cheve m te ye. Sa se lè m te tèt kwòt, m pa t gen cheve menm, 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 m kapab di. Epi sa se yon 8 oubyen 7 mwa avan sa, mwen pa raple m, men l pa gen plis ke tan sa. Men sa li menm se yon foto ki gen 2 zan avan sa. E aprè, yè mwen fè cheve m, mwen lave yo, mwen mete trètman, m di m pa ka sere videyo sa pou kont mwen, fòk mwen moutre nou. E pa bliye kite yon ti klòch. Pa bliye kite yon ti kòmantè, peze ti klòch la. Epi pou nou di m kisa nou panse.